Yo, Jean Prince. Gen la frè m. La frè m. Gen men, m pa janm wè w. Ah, m poze la, on bagay m vin di w la frè. Sa l ye la frè m? Wè frè m, ba l di w. Mwen menm, eksplike m non, m pa la frè non men. Yo, street frè m anvi touye frè. Kijan w anvi touye nèg la menm? Ah, yo, misye tèlman bagay nan zòn nan frè m, m anvi touye misye frè. A pa tout ti jèn lage nan malfektè kounya menn, m pa konprann. A pa malfektè non men, men wè nèg sa nèg la fè a pa bon tou monchè. Kijan w anvi touye nèg la menn? Misye tèlman tripotay frè. Misye tripotay li landjèz men li manje kay moun ankò wi. Ah menm si sa menn, sa pa bagay pou ka ap fè moun nèg la mal menn. Menm si sa e pa tout moun ki gen don sa menn, manje kay moun menn. Yo, yon konsèy m ap ba ou frè. Ki konsèy? Yon sèl bagay m te ka di w, pa fè misye anyen tande. Gen de mal ou fè dèyè yon vakabon frè, nan dèyè w l ap vire. Ou wè sa m ap di w? A vle di menn ou pa vle m manje nèg la menn? Ah mwen m ba w konsèy mwen, pa fè nèg la mal monchè. Alo cheri, kòman w ye? A ou konnen m la, m poze, pa m poko wè w. An, m pa lakay la non. Ou sonje ti riyèl kote n te rankontre premye fwa? Ou mèt vin la, w ap jwenn mwen. M pa twò lwen non cheri, m ap vini kounya. Ok, m ap tann ou. Ok. Mwen pral fè yon ti mache la. Pa konn lòt jan pou mwen ka diw. Pa konn sa m ta fè si mwen pèdiw. Se mwen menm avèw cheri. Mwen menm avèw. Mwen pa konnen ki. Yo frè, w pa vle m manje misye frè. M ap manje w tande papa. Wè nèg yo fin fou. A m di w m ap manje w. Sa e nan dèyè w menn. M ap manje w vre. Mwen k di w sa, fò m manje w frè. Gade pou wè si m p ap manje w tande papa. Misye papa, misye fè m nève menn. M pa ka wè nèg k ap fè m nève konsa non papa. Fò m touye misye vre papa. Yo! Manje w tande papa. Misye fè m nève menn. Yo, m pa konn sa m pral di moun nan. Shit! Kaka genlè pral voye sou mwen. Paske jan m wè misye pale an la frè. Ti jèn yo lage nan malfektè. Pou la misye tal eseye fè yon bagay dèyè m non. Salut Choupit. M pa di w e vre non m ap voye mwen mwen. Men wi jenòm Willia. Konsa w rape m. E poukisa? FBI zòn nan m ye wi. FBI, polisye tout nèt wi. Vrèman, fè m sezi. Jan m wè w ye la, genlè pou manje maten an non. E pa sa menm jenòm. Si w avè m, ou wè mwen, m gen pye bannann, pye lam, bèf, kochon. Pye diri tou? Oh. Di m ou gen pye bannann, ou gen pye. Bon m di w jenòm, wè lè m ap pase la fè kòmsi w pa wè m oke. Dayè m plen bagay pou m al fè la yo rele m. M pa gen lè sou mwen, wè si m te gen lè sou mwen se lè a te rive gade pa sèl sa m t ap fè sèlman oke. Men zen, men zen. Bon, m pa renmen l non, ou ka pa chwazi kite m pale avè w, men gon moun m t ap vann 3 makak, m ba l 2 deja, m pa renmen si w t ap ban m pèmisyon pou m pran pou m vann ou. Ou pèmèt anpil, oke. Sa depi 4 dat m ap chèche yon moun epi toujou fè restan de mwen, m jwenn li la. M gen enpresyon se a bò kòt mwen ye. Ou chanje m konplètman. Ti viv, m pa janm gen tristès, lapenn. Lè m panse avè w sèlman m soulaje. Vye kochon sa te bezwen fanm. Bon sa sa? Ay di, li pran yon dwa mwen wi. Ya, m gen twa makak pou mwen, m ta pral pran. M t ap tou pase pami yo, monchè. Tou pase pami yo. Aha. Jan bagay la pa bon la frè m. Pa bay nèg nan ti chiko sa menn. Nèg sa yo tèlman visye pa bò isit frè m. M baze m la tande. Bon nap soufri ansanm menn nou manje sou 3 pou kò nou. Non men wap soufri map soufri. M jere tèt mwen menn. Wi ban mwen non frè. Ban mwen kisa? Nan chiko a. Wi. Bon, bonjou frè. Bon chiko menn. Ou banm chiko wap ban mwen. Kòman w vle? Wap banm 7. Avè konbyen? Youn. Youn. Ou sou de tande papa. De. A m ka pa bon ankò wi. Kòman pa bon mwen menm? Yo, chiko a prèske fini. Non mwen kou. M pap kapab. Fè 7 wap ban mwen wi menn. M pap kapab frè m. Ok ok men. A pa non menm. Kòman bagay a ou menm avèk madanm ou an te ye menm? Oh, a monchè, lè l te vini avan yè a menm, li pa t ap ka rete, ou konnen blòk sizè yo. A maten an la, nou pase yon moman frè m. Bagay womantik nèt, bagay du jamais vu frè. Bagay nan fim. Bagay serye menm. Bagay serye nèt. Lakay manman? Non monchè. M te kwè konnen manman m te la men te gen lòt envite men m te fè ti street avè l al pwomennen men fè ti romans men. Ah, bon, se lakay manman, se lakay manman, m pa t ap dakò. Sa k fè w pa t ap dakò? W pa pi piti frè m? Non. Oh oh. Kouman k ap peye frè m? Non, e de fanm n ap pale la wi frè m. Bliye chiko a frè m. M pa bliye non. Sa k fè sa frè m? Li gou wi. Mwen wè l gou wi men. Sa e di goud li frè m? Non. Papa non papa, fò fon ti fanm mwen wi. Ba fanm. Sa k pase? Ebyen m gen, m kwè m gen nimewo youn la wi men. Nenpòt lè w sou sa m ap fè sa wi men. Ebyen jere sa mwen non papa. Mwen pa gen kou non. W ap manje toujou sou mwen la? Paske frè m ou ye wi frè m ki fè m ba ou ladan l. Ansanm! Ou pa ka montre m ou plis ke sa. E mwen k ap ba ou nan chiko m non w ap mwen oh oh. Yo, Samuel, jan bagay yo ye la baz, pa gen manje non frè. Bon, kè w ap fè pa gen manje a? Kijan fè pa gen manje a? Pa gen manje? Ou manje tout chiko m nan menm. Ou manje tout bagay la menm. Oh! Gade poud chiko a misye kite mesye. On ti chiko menm m achte pou grangou menm. E sa k fè petèt sa e kache m t ap kache pou nèg yo. On t ap kache pou fwa menm. Kòman pou m pa kache? Sa k di m ou pa gentan sot manje la? Ou vin fè visye nan bagay mwen. Kalme kò w. Mwen kalme. Gad djòl tenten an, tan sa saf. Sa manman fè lakay la menm? Anyen non menn. Tèt sa w vin anmègde m la wi menn. Bon, bon. Oh, ah monchè, fò kite visye monchè. Lè w lakay la yo pou manje dènye bagay yo menn. Ou pa vle kite grate nan chodyè a menn. Epi pou ti son ankò lè w bezwen niche l nan menm. Bon l ap pi gou. Ah fò zo tande frè m, e menm gou an l genyen. Bon ou gon fanm, li pa janm fè manje pou ou. Wè madanm mwen pa la souvan. Maten an la e li pran swen m. Bon ou grangou konsa. Ah non monchè, granm maten. Ou konnen m manje anpil. M mouri a grangou pou ou menn. Kijan ou pa ka mouri a grangou? Ah monchè ou raz wi menn. Lè konn gen m pa konn ba ou? Manti frè m. Manti? Wi. M pa konn ba w manje? Gen defwa. Gen defwa. Kijan gen defwa? Jan w wè la, jodi a pa gen manje. M pa menm kwè demen ap gen manje menm, man. Ok, ki pou demen pa gen manje a, man? M pral rele lwa nan bitasyon yo la pou yo voye manje y ap voye a, frè m. M pa manje sa non, baz. Kijan? M pa bezwen manje sa, oh. Ki manje w anvi manje? Bon manje, men, diri, legim, monchè. Oh, diri, legim. Ou pa renmen ti tomat, ti bannann, ti kreson? Oh, bon, bannann sèlman. Oh, LTB Unlimited. Street. Pa gen menm street. Nan mwen gen, frè m, kòb mwen m vin dèyè la. Sa w fè avan ya. Kijan, kijan, kijan? Non, frè m. Kijan, kote w ap gade m la? Ti trip k ap vale gwo trip. Ah. Nou gentan konn kijan anndan vant ou ye, men. Konnen menm si m manje m grangou. Men w ap manke m dega sou tèt kòb mwen ankò. Ou mèt pase. Paske m pa vin a pye kochon non. Ou konnen konsa w ye, ou mèt pase kay tout nèg ou manje, men depi w rive sou mwen fò w manje tou. Bon, manje, bon, tout nèg yo fache avè m la, frè m. Kiyès se Yo panse zonbi m ye, frè m. M ap manje yo pou ou, Max, tout nèg yo nèg pi di, ah. M ap manje yo pou ou, m ap manje yo pou ou. M ap manje. E konsa w manje moun nan, an pasan la, frè m, kot kòb mwen? Se pa m nan kaka. Kòb ou an la, monchè, kòb ou an la. M poko wè l. Jan m wè la, tonnè boule m ou pa gen kòb. Jan figi piti a ye la, ou pa gen kòb. Ou pa grangou vre baz? Men gade, mizè. Ah, ou grangou? Ou gran sal. Jodi a m ba w anpil fèy nan mouda w, ou grangou. Sa fèy la pa fè mwen non baz. Antoulèka, n a diskite bagay nou an talè. Kijan? Bann mayas. Bon, kòman fè vin ban m kòb mwen la. Ou manje men. Se siko. Siko di kochon. Chiko men. Kontwole. M pa vin pou m jwe la. Piti a di ou konnen e timoun li ye. Li pa nan bagay sa yo frè m. Antoulèka m pa nan ka. Yo Richie. Richie di nèg la vin dèyè kòb la Men kijan bagay yo ye la frè m? Ougan sal. Rès ougan. Anvi ougan. Ban m kòb mwen non. Kijan? Ou pa wè? Ti chemiz. Ou pa wè? Kote w pran sa? Kote m pran sa la? Peyi a cho, sot vòlè. Ap renmen fè dechoukay. Ou pa wè? Ti kolye, byen bagay. W ap vòlè, ou pran pantalon, ou pran sandal, ou pran chemiz, ou pa pran pafen men. Ou santi. Ou pa janm di m anyen menm. Ah yo, Peter m ap jere w menm. M pa konn abitye jere w deja. Hein? W ap jere m, w ap jere m, w ap jere m. On chanson. Pou jere m la, fò m pran kòb mwen nan men m kache. M pa nan kaka. Wè, imedyatman m gentan fin fè misyon m la, pou m ta santi m byen la, e kòb mwen pou m ta wè nan zago m. Bon, ou ka vin pran l pita wi menn. Nèg yo panse zonbi m ye. M di w m parèt anba nèg yo kouri menn. Nèg yo kouri. Yo panse yo manje m deja. Kijan? Ou fè m jwe yon vye misyon. M tou grangou. Ou wè m al jwe bagay la pou ou ap vin fè pòz ou. Wi ok frè m. Ou ale la twòp frè m. Talè. Plwaye l nan men w, plwaye l nan men w. Kenbe sa nan men w frè m. Ou poko kòb mwen. A bon pou ou. On ti kal nan kòb mwen frè m. Gade lè m di w m ti visye a. M ti visye tout bon. Si m pa t grangou menm mwen m pa t ap manyen kòb ou a. Bon sa e 500 goud li ye li poko kòb ou a. Konbyen kòb m ba ou? 500 goud. Mwen si m pa ka fè yon bagay pou ou menm. Ou poko ban m kòb la. M se gen yon ti grangou Richie. M pa ti grangou, m pa siyen Richie frè. Gad jan misye frekan mesye. Si m te ti grangou, swa m papa Richie, swa m tonton Richie. Ou se sou moun li menm. M pa sou moun, m pa sou. Mesye oo. Mesye fè vit non mesye. Ou ban m nan kòb la, kòb la ret nan pòch ou. Piti a te tou grangou, pa t voye l achte yon pen ladan l. San sa. Bay, bay menm a piti a prete, bay menm a piti a frè. Anben oke. An e sa w di m, m ka mache si maye di w pa ougan vre, e lèd ou lèd wi. M pa di w m ap jere w, èske m p ap jere w? Wè se nenpòt nèg la, sèl ou menm ki ka fè pòz ougan. Vin fè pòz ougan tou lèd, tou santi. Fò fèmen djòl ou m p ap pale avè w menm. Gad jan misye frekan. E misye ap vin manke pitit moun dega menm. Pitit. Ay nan tou bouda l sot. Gade, sa l sot nan chouchoun menm. Ay nan ou pa gen. Ay nan tou bouda l soti. Gade, gad ti gwosè w, gad piti a. Gad ti gwosè m? Wi. Bon ti l gwosè m ankò. Gad ti gwosè w, gad ti gwosè w. Menm lekòl ou pa ale menm. Kòm Mirabèl pa pral la frè m, m pa p okipe w menm. Kòm anglè, bla bla bla. Nèg sòt fout deplase la. An m sòt. Ok, fè m fè w nan edikasyon. Gade yon nèg ka di 1 plis 1. 2. Li pa bay 2, tout bagay moute 3. Ou pi sòt ke m. 1 plis 1, 2. Nan ki lojik papi ap di sa? E pa mwen ki do, sa pa do non frè m. Sa pa gade m. A pa gade m. A pa gade m. Dòmi fey blanch menm, sa w al manje menm? Al grangou grangou monchè, w ap radote la monchè. E menm jan avè w m mache sou djòl mwen pou m vin la. W ap vin pale. Yo fè vit ban m kòb mwen tande. Ou menm e gwo twò gwo e flite m ap flite w. M pa pran enpi menm. Demen si Dye vle, w a pase kote m. Misye se yon vye lougawou agresi menn. Mwen menm, m santi Richie. Enben ok, mèsi frè m. M pral yon ti pate jinèt la, m pral kase dan m la. Mèsi e frè m ki di m sa, mèsi. Frè w menm. Gade, gade, sa sa ye la, sa sa ye la. E ben sourit li menn. Mwen sa va bay kochon menn. Bon, enben ban m voye l ba w. An pa kochon ankò? M ale monchè. An pa kochon ankò. M ale kochon. Chyen mouri, fout deplase la. Oh, chyen mouri, m pa m pa gen san tou. M pral manje ti pate. E sa w fè menm? Ki jan e sa m fè a? M la avè w m ap mouri grangou men si w ta vin la ou ba l konbyen? Ou ka ba l on 50 dola menm. Ah, m dwe nèg la, m bay nèg la kòb, m poko menm fin peye nèg la. Se sa, l ap vin dè kòb la pita menm. M dwe nèg la bay. Lè w dwe fòk ou peye dèt. Fòk ou peye dèt. M dwe nèg la. W ap figi nèg la bay, w ap figi l menm. W a konn Peter? Wi, m konnen l menm, m konnen l. Sa di sa pou m sa sal nonm la? Mwen pa sal nonm. Ou fon ougan, dakò ou fon ougan menm. Kijan ou frekan? Pa gen anyen pou fè mesye. Men sa k ap vin avè m. E sa bò isit la, pa gen kote pou n foure pye. Bon, sa. Men patnè! Men patnè! Sa k pase la fanmi? Men patnè, ou konnen m kon chyen w ye, ankò la toujou. Ah, bon konnen men, dat w ap bay sou mwen, m pa mouri monchè. Ou konnen sot la, ava dra. M sot nan antèman wi men. E pa m tande kochon Sentantwàn nan mouri. Oh oh, ou sanble a bave ki nan bouch granmoun. Anben m nan bouch ou la Renel. Si w nan bouch mwen, lè konsa gade, lè konsa lè sou tèt m t ap pase. E vre sa l ye la Renel? Gade, gade sa Renel. E men gade ton chyen m ye. Men se e kot manman w? E ou menm kot papa w? Kot papa m, men papa m. Gran papa. Ou tou santi fò? M pa santi fò monchè, bon m pa gen sant ou. Pa fè sa monchè. Nou pa gen dwa ni gen sant mwen monchè. A vle di la pas. Si w te gen sant mwen, ou t ap wè. Ou t ap wè. Wè m poko mouri la menn. Paske menn pa pè sant non frè m. Men frè antouka frè m. Non poko ale. M renmen sant kaka. Nou pa de chen li pise sou pye m. Anben ou konn pipi sou pye w la? E sa w fè menm? M pa di nèg yo sa wi menn. Ou mèt di sa wi. Ou mèt di sa. Enben ok. Enben ok frè m. Bon sa sa va fè mwen an monchè ou la banm pi plis menm. Mesye, m pa t vin Pòtoprens pou nou non, m pa t travay pou nou non. Sa pral fè mwen? Ni ou menm destwi, ni ou menm ni street, deboure anpil. Men sa fè w mal? Sa fè m mal. M ba w kòb, al vale si w ka vale, vale. Sa pral fè mwen menm? Al vale, al vale. M pa di nèg yo sa, ebyen m ale baz. Oh! Sayou! Poukisa baz?